Fè premye pa, rès yo ap vini. Anpil de fwa, nou bezwen fè yon bagay men nou pa konnen kijan pou nou kontinye. Mwen vin di w, fè premye pa epi w ap rete konsa w ap wè tout bagay yo ap mache natirèlman. Ou p ap nan bezwen fòse anyen. Depi w fè premye pa, w ap rete konsa w ap wè tout bagay ap. E pa bliye, ou pa bezwen genyen tout repons lan, men sèlman ou bezwen kòmanse. Kesyon an jodi a se, Èske ou kòmanse deja? Èske ou bay vag? Paske pa bliye, anpil moun ou wè ki rive, ki gen anpil pwojè, moun sa yo te pase pa moman difisil. Pa janm bliye sa paske chak moun ou wè ki rive travèse yon pwoblèm ki te di, moun sa yo te pase pa yon moman difisil. Se poutèt sa jodi a mwen vin di w kòmanse. Epi rès yo ap ret konsa. W ap fè premye pa epi w ap rete konsa w ap wè tout bagay ap mache. Lè ou fè premye pa, kisa li fè? Li ede w kòmanse. Vrèman vre, ou konn wè li gen kèk bagay ou konn di konsa, mwen p ap ka fè l. Men pou ki rezon ou di ou p ap ka fè l la? Se paske ou pa janm fè premye pa. Depi ou fè premye pa, w ap vin wè vrèman vre jan ou te panse sa te ye a, li pa konsa. W ap vin wè li pa tèlman difisil jan ou te panse l la. Pou ki rezon? Se paske ou pa fè premye pa, men depi ou vin fè premye pa, w ap wè tout bagay soti byen pou ou. Jodi a mwen vin di w, se ou menm ki pou pran inisyatif la. Se ou menm ki pou kòmanse. Ou pa gen lòt moun ki ap fè l pou ou. Se ou menm ki pou kòmanse. Mwen vin di w maten an, kwè nan tèt ou paske ou ka. Ou kapab. Maten mwen vin motive w, ou kapab. Piga w okipe moun k ap di ou pa ka. W ap ka ou mèt kòmanse paske se inisyatif la sèlman ou genyen pou pran. Depi w pran inisyatif la, w ap wè tout bagay vini, w ap menm ou menm w ap etone. W ap di konsa, m pa t panse si sa te ka soti konsa, men w ap wè tout bagay ap soti vrèman byen pou ou. Mwen vin di w jodi a, kòmanse, rès yo ap vini.